Kote papa w? Papa m la wi. Papa w la. Donk, pale nou de Evelyne Sincère. Kòman n ap viv lanmò Evelyne Sincère lan? Pale ak nou. Bon, mwen menm, se avèk anpil dlo nan je, mwen pa gen fòs pou m kanpe. Lè m ap gade ti sè m, kòman l pèdi lavi l, kòman yo vyole diyite l, se anpil fatra. Ti sè m fèk sot konpoze nan filo. Li gen 22 zan. Epi, mwen te pale avè l, mwen mande sè m, ou byen konpoze? Li di m, wi bebe, mwen byen konpoze. Mwen di, ebyen oke ma chérie. Mwen p ap viv menm kote avè l. Li menm li ap viv avèk papa m, mwen menm mwen lakay mwen. Ok. Se konsa. Nan ki zòn, nan ki zòn li t ap viv avèk papa w? L ap viv nan Siyon. Nan Siyon, ok. Kounye a, se pandan mwen lakay mwen, nan jedi, epi li te soti. Kounye a, nan vandredi maten, yo rele m nan telefòn. Epi yo di m, kouzin mwen rele m, li di m, Enèt, Pèpè soti yè, li pa antre. Yo rele nou nan telefòn, yo di yo kidnape l. Yo mande 100 000 dola. Mwen di, oh! Men, kat manm mwen tou mouri nan menm lè sa. Mwen pa t gen chaj nan telefòn mwen. Mwen kouri m pran lari, tankou yon moun fou, pou m te ka chaje telefòn mwen. La nou nan jedi, jedi. Nou nan vandredi. Wi. Men jedi an, lè l te sòti an, li sòti jedi, li tou pa rantre. Li tou pa rantre. Yo pral ba w apèl la nan vandredi. Nan vandredi. E ki telefòn ki te rele w nan vandredi an? Èske se sou telefòn Sincère lan, e yo te, Evelyne yo te rele w, oubyen sou yon lòt telefòn? Yo te rele m sou telefòn ti sè m nan. Yo rele m nan telefòn, epi lè m chaje telefòn nan, mwen menm lè m t ap retounen rele yo nan telefòn, mwen pa t ka jwenn yo. Paske a chak enstan yo rele w, yo gen dwa fin pale avè w, apre sa w pa jwenn telefòn nan ouvè ankò, telefòn nan fèmen. Lè w ap eseye retounen rele. Wi, kounye a, lè yo fin mande w 100 000 dola, ou vin, ou tèt ou vin cho kounye a, an fonksyon de kantite kòb sa. M pa konn kisa pou m fè. Mwen di Bondye, kote m pral jwenn 100 000 dola, paske papa m se yon malere. Li pase anpil mizè avè nou. Li fè, defwa, m konn kontre a papa m nan lari, lè m kontre avè l, m jwenn yon chaje dlo sou tèt li. M di, papa, pa dlo vann. Li di, mwen pitit mwen pati jodi a. Fòk mwen oblije avè l pou m ban nou lavi. Vrèman vre, m ede papa apre sa. Ani, mete fòs, mete fòs, e fòk m di w sa sensèman, e emisyon n ap fè avè w maten an, w ap tande Sincère, Sincère. Tout, w ap tande, w ap tande nou? Wi. Ou mèt mete fòs, mete fanm sou ou pou nou fè emisyon sa a maten an, e nou ba w garanti emisyon sa a ap gen de swit pozitiv e dlo nan zye nou yo, se vre pa gen anyen ki ka seche l, pou pli jamè nan peyi sa a pou nou pa genyen yon Evelyne Sincère ankò. Nou konnen kondisyon papa w, nou konnen kondisyon l t ap viv, kondisyon difisil, e m konnen sa. Donk kounye a, lè yo fin mande w kòb la, donk kounye a w al frape pòt kèk zanmi, pa vre? Alo? Wi, lè yo fin mande w 100 000 dola la, w sòti, w al pale ak kèk zanmi. Wi, m al pale avèk kèk zanmi. Kounye a la menm, m ap fè, m vin pale ansanm avè yo, m rele yo, mwen kriye, mwen di mwen se yon malerèz, kòb yo mande a, mwen p ap kapab jwenn li pou m bay. Mwen di èske yo pa ta ka fè yon bagay pou mwen? Yo di konsa, pa gen pwoblèm, konsa w genyen. Kounye a yo vin rete a 15 000 goud. Yo vin rete a 15 000 goud ou 15 000 dola? 15 000 goud? 15 000 goud. A wi? Kounye a yo di m konsa, mwen di ebyen, kòm nou di nou aksepte, ebyen, fè m pale avè l. Yo di m se vwa l ou ta renmen tande? Mwen di konsa, wi, fè m tande vwa l, se yon sèl ti sè a m genyen, m pa gen de, m pa gen twa. Epi li di m ou gen WhatsApp? Mwen di wi. Kounye a li di ebyen m pral voye foto ba ou. Epi yo voye foto l ban mwen, lè m ap gade figi l anfle, yo mare vizaj li, yo mare ponyèt li. Epi m tou rele anmwe, epi ti sè m nan son ti pitit li malad nan lestoma. Mwen di silteplè frè m fè m gras. Pa maltrete l pou mwen paske l se yon timoun ki malad. Li deja malad nan lestoma. M di silvouplè, ou mèt fè m gras la, pa maltrete l, pa ba l kou pou mwen, m ap pote kòb la vini. Kounye a, aprè sa m di ok, ou voye foto a ban mwen. Fè m tande vwa l pou m ka tande ke li la. Li di ebyen ok, kòm w ap pote lajan, mwen pral fè w tande vwa l. Epi, li fè m pale avè l. Lè m di alo, ma chérie, kòman w ye? Li di m konsa, mwen la wi sè m. Mwen di ou manje? Li di yo te ban mwen. Li di sè m, pote kòb la wi cheri. Mwen di, ou pa bezwen pè. M ap pote kòb la vini. M ap pote kòb la vini pou nou, mwen nou lage l pou mwen. Kounye a, apre sa, li di pote kòb la, m di m ap pote l. Epi mechan di ou fin pale, yo pa kite m pale avè l plis. Donk, tande non. Sensè, sensè. Mwen pote kòb la ale. Nan apremidi, rele m, li di m konsa, ou pa bezwen pot kòb ankò, ou mèt kenbe l. Apre sa, m pa janm jwenn li sou telefòn ankò. Se nan demen dimanch, lè mesye ekri yo pou m pale avè yo, pou m di yo m ap pote kòb la vini. M pa jwenn yo, se lè sa a, m wè foto a ap sikile, yo voye foto a ban mwen, yo tiye ti sè m nan. Yo lage l sou pil fatra. Yo mete li toutouni. Pou sèlman yo vyole l. Yo lage li sou pil fatra pou mwen. Sou yon pil fatra! Mwen lè m fini. Yo pa kite m fè egzamen, egzamen. Pi gwo krim sè m nan fè se paske l ap viv Ayiti. Pi gwo krim ke l fè se paske l se yon pitit malere. Pi gwo krim nou fè se paske papa m vann dlo pou l fè nou edikasyon. Se pi gwo krim sa nou fè jounen jodi a ki fè madan sa nou jwenn. On sèl ti sè m genyen kounye a m poukò m mezanmi mwen nan. Mwen nan wi mezanmi. Lè moun ap pale de sè. Lè moun ap pale de sè m pa ka di m gen sè non mezanmi m poukò m wi. Mwen poukò m. Sensè, èske yo te di w ki kote pou te pote kòb lan vini? Yo te ba w ki andwa? Voye l sou moncash. An, sou moncash? Yo di m voye l sou moncash epi yo pral mete, y ap di m men kote yo mete l pou mwen. Yo pa t ba w sou ki nimewo pou w voye l? An, m di l voye nimewo a pou mwen, li pa t voye l. Li pa t voye nimewo a. Li te gentan konnen l pral tiye l, li pa ban m nimewo a. E tande, kote telefòn ki te nan men Evelyne Sincère lan? Nan moman y al depoze kadav lan, yo kenbe telefòn nan? Wi, li nan men yo. Tout lè yo fin tiye l la, malgre sa l gen moun yo kontinye ap rele pou mande kòb toujou. Oh, gen moun ki kontinye ap rele sou menm nimewo pa Evelyne nan? Wi, sou menm nimewo Evelyne nan, y ap mande si nou pa enterese, y ap vin depo, y ap ban nou l bòk, y ap vin ban nou l bò stad Sylvio Cator. E pataje avèk nou nimewo Evelyne Sincère nan non. Ou sonje l? 46 36. 48. 78 82. 46. 36 78 82. 36 78. 82. 82. Bon, ok. Apre sa, l gon lòt nimewo ankò, 39 12 71 34. 39 12. 71 34. 71 34. Bon, kounye a, èske nou te konnen ke Evelyne te genyen rapò avèk yon Obed ainsi connu, Obed Joseph, se kwa? Ki yon bagay de ce genre? Wi, li te toujou fè menaj li. Wi, wi. E se non m bay lan, se non an nou te konnen egalman? Wi, se menaj li. Donk, nou te okouran ke l konn al kay Obed sa a deja? Se te nan Dèlma, se nan Dèlma? Mwen menm mwen pa t konnen. Se zanmi l yo, paske m pa ret menm kote avè l. Se zanmi l yo li konn di sa. Zanmi yo pa janm pataje adrès lan avè w? Non. Men yo konnen li rete Dèlma, men yo pa konn Dèlma konbyen. Ok. Nou sot pale avèk pòtpawòl lapolis lan, li di ke Evelyne te ale lakay yo, swa mèkredi ou jedi, yo te ba l bwè on bagay, lè l rive l te di lakay la, l santi l soule. E aprè, nan demen, yo rele l, li tounen ankò. Èske ou gen detay sou sa? Wi, li t ale nan samdi, li te ale samdi avan, li t ale kay misye. Lè li ale epi, mesye a te ba li yon bagay li te bwè, li te soule. Li te vin antre lakay li a 8 è di swa. Lè li vini, li di konsa, li santi tout kò l kraze. Mesye a ba l bwè yon bagay, li soule. Epi, timoun yo te pran li, yo fè l byen, apre sa, yo te mete l kouche. Epi nan jedi ki te vin rive, li te gen pou l al nan jèn, paske chak jedi li toujou ale nan jèn. Epi, pandan li fin benyen pou l al met rad pou l al nan jèn, jenòm nan rele l nan telefòn. Jenòm nan di l pou l vin jwenn li. Li di konsa se nan jèn. Li di se nan jèn mwen prale, mwen p ap kapab vini. Li di depi w pa vini, ou pa bezwen vini ankò. Li menm li di ebyen oke papi, ou pa bezwen fache m ap vini. Li mete rad sou li, bò 10 è li deplase l al kay jenòm nan. E ou pa gen detay sou depi kilè ke l byen a jenòm nan? Non, mwen pa gen detay sa. Pase m papa w non, m fè yon ti pale avè l, Pè Sincère. Pè Sincère, kòman w ye? Oh, alo? Wi, wi. Wi. Pè Sincère pa bò kote w? Papa w pa bò kote w non? Wi, m ap pase w li. Pase m Pè Sincère. Alo, bonjou. Wi, wi, Pè Sincère, kòman w ye? Ah, m pa bon menm, m pa ka kanpe non. M pa ka kanpe. E se kilè nouvèl la ap rive sou ou? Kilè w pral tande nouvèl lan, Pè Sincère? Vandredi maten. Vandredi maten. Ok. Jedi maten, pitit mwen vin kote m, m ba l kòb. M di pitit, antouka, m di pitit yo pa sòti non, chita lakay la. M sòti e ti degaje m ap fè, m al jwenn ti bagay mwen. Nan lari a, se sa m abitye fè. Kounye a la, e lè m vini, lè m vini, m monte, m al lakay la, m pote ti zaboka, m tou konn pote zaboka pou li, avèk pen, paske l renmen zaboka, avèk pen, m konn pot bagay pou li, m achte bagay yo, m pote pou li. E lè m vini, lè m vini, m konnen l pa lwen. M konnen l pa deplase al lwen. Kounye la, m jwenn yon ti dam chita sou galeri a, sa m pote a, pliske m pa wè l, m konnen l pa lwen, paske m jwenn baryè a ouvri. Kounye la, m mete l, m mete l, m mare l yon liy yo konn tann rad, m mare sa m pote a pou li, m di l konsa, kou l vini la, yon ti fi ki rele Lovely, m di konsa, kou l vini la, ba li l, di l men sa m kite m pote pou li. Paske m prale pou m al priye, paske kretyen m ye, m al priye. M al priye Bondye. Kounye la, mwen m konnen pitit mwen pa lwen, m pa konn si l sòti. Kounye la, e lè a, e nan maten m ale, nan maten a 6 è, m tande baryè kote m ye a frape, yo vin di m konsa yo kidnape Evelyne, yo mande 100 000 dola, yo mande 100 000 dola. M di kèt, kounye la m santi m anraje. M fou, kòm moun fou, m kouri m mare mòn nan. M al rele anmwe nan pye Letènèl, paske Letènèl m genyen. Paske m konnen li ka pote m sekou. M te nan yon montay ki rele montay de lapè. M pase Siyon, nan montay Siyon. M balanse de men m anlè, m ap rele anmwe, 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 m santi m pa kapab ankò, m pa ka kanpe, m 100 000 dola. E kòb sa yo, kisa m ap fè pou mwen yo? M pa konn manyen yo. M pa manyen kòb sa yo. Bon, m santi m dezole. Ah, pou pitit mwen. Wi. Pou l pa sòti. Paske, e lè lari a, m degaje m pou m jwenn yon 50 goud, pou m jwenn sa Bondye met nan men m nan, pou Bondye met nan men m pou m ba li. M pa ka ka chita. Enben, m oblije, m pran lari. E anvan m sòti, mwen de pafwa, m tou di pitit mwen, pa pran lari non. Chita pou w tann egzamen w. Pou w tann egzamen w. Nou wè mizè m ap pase avè nou. Manman nou mouri 12 janvye, disparèt. Aye m pa janm jwenn kò a. Li kite kat, yo kat nan men m. M pa ka wè yo. Se kat? Wi, yo kat pitit? Kat pitit. De fi, konbyen gason? De fi, de gason. De gason. Donk, gason yo pi. M voye youn lakou lòt fi deyò. Li rele Èbi. Gason yo pi piti. Fè m gen senk. Men sa, kat la, e sa manman mouri, e sa manman mouri douvan li. Wi, sa. Men se ti fi k t ap pale avè w la. Li premye. Lè di m gen senk pitit. Kounye a la, pitit mwen an sòti, li pa antre. E nan lari a, m degaje m. M achte yon sachè dlo, m vann. Pafwa, lè m pa vann ti dlo a, m vann ti pate. Pou m fè vaksen timoun sa yo. Yon pitit prepare m konsa, m pase mizè avè l. Yo manje l. Yo manje l. Men m konnen peyi a. Peyi a, m konnen se sèl moun ki konn bay jistis, se Letènèl dezame. Letènèl dezame ki konnen Bondye ap ban m jistis pitit mwen. M pa kwè nan lòm ki ka ban m jistis. Men Bondye, m konnen, m konnen Bondye ka, m konnen Bondye ka ban m jistis. Bondye ka ban m jistis. Pase nan Egzòd, nan Jan, Egzòd 14, vèsè 14. Li di, vous gardez le silence, l'Éternel va combattre pour vous. Si w fè silans, Letènèl va konbat pou ou. E m kwè lòm, m pa jwenn jistis nan men lòm, men m ap jwenn jistis nan men Letènèl dezame. Paske pa janm gen moun k ap sèvi Bondye pou l soti wont. Jamè. Jamè. M gen espwa, pitit mwen, m pèdi l. M pèdi l. Men m konnen Bondye la. Bondye ka fè tout bagay. Pè Sincère, gen anpil moun k ap tande w la, e si pa egzanp, si w prezidan ta ap tande w la, ou ta gen yon mesaj ou vle pataje avè l, se kisa l ta ye? Sou sa k ap pase nan peyi a jodi a, pase dlo nan zye w, dlo nan zye yon bann lòt fanmi, si w ta gen yon bagay w ap di dirèk avèk prezidan de la repiblik lan, se kisa l ta ye? Men sa li ta pase. Men sa li ta fè pase. Enben, m pèdi pitit mwen. M pèdi pitit mwen, kòm ann Ayiti pa konn bay jistis, pa gen jistis ann Ayiti, se Bondye ki konn bay jistis. M konnen Bondye m nan, l ap ban m fòs, menm lè m pa genyen, m pa genyen, m pa gen nan men m. Men m kwè nan Bondye, Bondye ap fè tout bagay, Bondye ap fè pitit mwen antere. Men sa, Bondye ap fè pitit mwen antere. Nou gen kontwòl kò an, nou mete, se nou ki pran angajman, nou mete l nan mòg. Wi, li nan mòg, wi. Li nan mòg. Ok. Li nan mòg. Paske Bondye pa gen anyen, Bondye pa gen anyen li pa ka fè. M kwè nan Bondye m l ap fè tout bagay. E wi l ap antere nan non Jezi. Wi, e sa m te genyen pou m di nou wi. Wi. Dakò. Mèsi anpil. Mèsi bokou, Pè Sincère. Du courage. Wi. Bon, e, se mo? Wi, nou te swete, antouka, tande fanmi an, en, e, nou menm, nan nivo Radio Caraïbes, nou fè sa n ka fè. Wè, chak moun gen responsablite pa yo. E nou te fè jès sa deja, e pou ke nou te kapab atire atansyon otorite yo, paske petèt yo gen dwa pa wè, yo gen dwa pa tande tout sa k ap fèt la. Men kòm chak maten yo konn branche radyo a, e petèt lè gen, lè n ap anonse gen kidnaping, gen moun ki mouri, yo gen dwa pa tande. Hein? Men si y ap chèche n, yo pa tande n, petèt y a gade, di, poze kesyon poukisa n pa la. E petèt y a gen rezon an, y a konnen poukisa. Donk, nou deside kanpe edisyon nouvèl yo, hein? Edisyon nouvèl yo, pou ke nou.